Repiblik Dominikèn nan yon kominike ke yo fè sòti, yo di ke pa genyen solisyon pou peyi Dayiti. E pa genyen solisyon pou peyi Dayiti, daprè gouvèneman dominiken an, li menm ki t ap fè yon ti pale nan yon jounal dominiken an, ebyen, mesye sa li menm, li di kriz Ayiti ap travèse la a, pa genyen solisyon pou kriz sa. Epi genyen Claude Joseph, li menm ki kontinye ap fè tout otou de sid la, gran sid peyi a pou ke li menm li rankontre tout moun nan tout sektè, nou pral pale w de sa. Epi ti bebe yo te rankontre ki gen sèlman 21 jou, yo te rankontre la anba dekonb nan peyi la Turquie depi samdi ki te 11 fevriye a, swa 10 jou aprè seyism lan, yo te vin rankontre li, ebyen li menm, yo jwenn manman an mouri, li nan bra manman an, men li menm anba dekonb yo, li vivan. E nou pral pale w de ti bebe sa a nan kad enfòmasyon nou menm nou pote pou ou. 4 prezime bandi ont été tués dimanch 12 fevriye a Mibalè, nan echanj ki te gen antre lapolis e gang sa yo nan echanj de tir, ebyen yo anonse jodi a la, enstitisyon polisyè a li menm li soulinye yon fizi daso de kalib M4 e 1 pistolè de gran kalib 9 milimèt e 1 veyikil de mak le luxe, ebyen yo te rekipere nan men gang sa yo. Nou pral pote plis detay pou ou nan kad enfòmasyon sa. Epi genyen pwomotè de tou de 12 edifis ki efondre nan peyi la Turquie, ebyen yo menm yo deja anba kòd. Peyi sa yo pap jwe ansanm avèk moun, depi wap konstwi ou pa fè travay ou byen, yap mete w anba kòd. Ebyen, bon, nou pral pataje enfòmasyon yo ansanm avèk ou nan kad videyo sila. Se yon reyèl plezi pou nou ansanm avèk ou, nou kontan retwouve ou. A chak fwa nou gen opòtinite pou ke nou menm nou pataje enfòmasyon ansanm avèk ou, sa fè nou di plèzi. Ebyen genyen Homero Fuegueroja, li menm ki t ap pale nan jounal Listin Diario, li menm ki di Ayiti se yon pwoblèm pou Ayisyen. Li di non sèlman pou Ayisyen men se pou kominote entènasyonal la. Epi li di pa genyen solisyon Repiblik Dominikèn nan kapab pran nan pwoblèm Ayisyen ap travèse la. Li di non sèlman Repiblik Dominikèn nan pa ka fè anyen pou Ayiti, men tou kominote entènasyonal la, li pa kapab fè anyen. Li di se Ayisyen ki pwoblèm nan, se Ayiti ki pwoblèm nan, e yo menm yo pa ka fè anyen e pa gen solisyon pou Ayiti li menm li soti nan kriz ke li menm li ye jounen jodi a, daprè mesye sa li menm ki t ap pale nan jounal dominiken an e li menm ki fè nòt sa soti, li di pa genyen solisyon pou peyi Dayiti ansanm avèk kriz la e kominote entènasyonal la pa kapab fè anyen, Repiblik Dominikèn an swa li menm tou pa kapab fè anyen nan kad sitiyasyon peyi sa li menm l ap travèse, n ap pale de peyi Dayiti. Men n ap di w Lionel Fernandez li menm ki te mande ansanm avèk Luis Abinader pou l sispann depòte Ayisyen yo nan sa ki gen a wè ansanm avèk Repiblik Dominikèn. E n ap di w mesye sa Lionel Fernandez li menm ki kanpe la du bec et des ongles pou ke li menm li kapab patisipe nan pwochèn eleksyon k ap vini yo la. Ebyen mesye a li menm li di ke afè depòte, depòtasyon sa li menm fòk li kanpe e pou yo menm yo kapab panse avèk lòt bagay nan peyi Sendomeng. Se sa nou menm nou kapab di w e de mesye sa Lionel Fernandez. Epi pitit sa ki rele Alit Ali e Tala, yon bebe ki gen 21 lanne, ayayay 21 jou depi li menm li te fèt, ebyen li menm li te twouve anba dekonb, e daprè samdi ki te 11 fevriye a, 10 jou aprè seyism lan li menm li te pa frape peyi Latiki e Lasiri, ebyen yo menm yo te jwenn bebe sa li menm nan bra manman ni ki mouri, epi li menm li rete vivan, e n ap pale de timoun ti bebe sa ki genyen sèlman 21 jou depi li menm li te fèt, malgre manman an mouri, ebyen yo jwenn li nan bra manman ni, li vivan, aktyèlman la li menm li ap pran swen ke ka l merite, li anfòm san ankenn pwoblèm, an ki nan difikilte. Se sa yo toujou di w, lè pou pase a w ap pase, men lè pou pa pase a tou, nenpòt jan sa ye, w ap toujou rete vivan. 4 prezime bandi, yo tiye yo la nan Mibalè, yè dimanch lan, ki te 12 fevriye a, nan Mibalè, pandan yo menm yo t ap fè echanj de tir ansanm avèk lapolis, ebyen lapolis mete 4 prezime bandi sa yo, yo menm yo atè atèd lavi yo, e aktyèlman la yo menm yo vwayaje nan peyi san chapo, ebyen daprè enstitisyon polisyè a, li menm ki soulinye ke yo jwenn yon fizi daso ki gen kalib M4 avèk yon pistolè de gran kalib 9 milimèt e yon veyikil de liks e de mak Lexus ke li menm rekipere nan men gang sa yo, yo menm ki t ap sikile nan zòn Mibalè, kote yo menm yo te nan echanj de tir ansanm avèk lapolis, ebyen lapolis li menm li fè devwa li kòm otorite, li mete yo atè, ebyen depi tan n ap pale sa la, mesye sa yo menm yo pa la ankò, y al di bonjou ansanm avèk moun nan lespas. Se konsa bagay yo ye, lè ou menm w ap fè sa ki pa bon, ou dwe jwenn avèk merit ou. Toujou nan peyi Dayiti, n ap kontinye ansanm avèk enfòmasyon nan peyi Dayiti. N ap di w Claude Joseph li menm ki ap fè le tour du pays. E an palan de Claude Joseph li menm ki te nan komin Sen Jan. E aprè komin Sen Jan li te ale nan plizyè lòt komin ankò nan depatman Sid. E kote li menm li te rankontre ansanm avèk plizyè moun nan sektè sa a, pou ke nan sektè, nan tout sektè yo, pou ke yo menm yo te kapab pale, e li menm li di ke yo bezwen tout moun, se yon Ayiti nan lòt dimansyon, listwa ke yo menm yo bezwen konstwi pou sa fèt, fòk tout moun kapab chita pale ansanm, yo bezwen pawòl tout moun, e yo menm yo kwè nan sa ki ga wè ansanm avèk kominikasyon, daprè Lèks premye minis lan, n ap pale de yon nèg tankou Claude Joseph, li menm ki t ap pale konsa, ebyen mesye a li menm li te nan yon legliz kote anpil akèy, anpil moun te rankontre li pou ke yo menm yo te kapab pale de sitiyasyon peyi Dayiti, n ap pale la de yon moun tankou Claude Joseph, ebyen gen la Turquie yo menm ki gentan arete plizyè moun la nan sa ki ga wè ansanm avèk moun nan ki t ap konstwi plizyè edifis la ki yo menm efondre, ebyen peyi la Turquie avèk jistis dizon, peyi la Turquie yo deja mete plizyè moun anba kòd, paske bagay yo yo menm yo pa mache konsa, depi w pa bay sèvis, ebyen yo menm y ap, kòm m te ka di sa, y ap mete disiplin nan sou ou. Epi toujou nan kad tònad 1 ke lapolis li menm l ap mennen la, e n ap di w genyen chèf gang an Vitelòm li menm ki fache move kou kong, paske li wè, li estime ke daprè li menm polis pa gen dwa, kòm m te ka di sa, al fè dezòd nan baz li. Ebyen mesye sa li menm li tèlman debòde, se koulye a la se moun nan katye a se yo menm y ap agase. Men n ap di w lapolis kontinye ap travay e malgre jan sa ye yo menm yo p ap rete, lapolis ap kontinye fè travay li pou ke yo menm yo kapab jwenn solisyon ansanm avèk kriz k ap travèse peyi Dayiti nan moman n ap pale ansanm avèk ou la. Se sa nou menm nou kapab pote pou ou kòm enfòmasyon nan sa k ap domine aktyalite a. E mèdam di mèsi, ou menm ki deja abò, ou menm ki pa janm pa la, toujou kontinye abòne, toujou kontinye bay like pou nou menm nou kapab avanse vè lavan.